Laprès salye w. E n ap salye laprès ki fè gwosè deplasman sa. N ap di nou gran mèsi paske nou te anonse Super 8 lan epi nou parèt sou nou la e n ap di nou byenveni mesye. Men nan ki objektif pou nou kreye tounwa sa anndan komin Kafou? Bon, nou kreye tounwa se paske nou te kòmanse yon Super 8 kote ke nou chwazi 8 ekip ki te kalifye yo. E nan premye tounwa nou te òganize a ki te tounwa La Fraternité ki batize pa Jaco Football Passion. E avèk nou lanse li, se paske ekip yo te tèlman anvi jwe, nou remake anpil jèn vle jwe nan Kafou, e nou oblije lanse l. Paske se pa sa, jèn yo ap sanse ale, e jèn yo ap bay vag. Men nou menm nou oblije kenbe l, Team Calcio oblije kenbe mouvman an pou bagay la pa lage. Se ke Super 8 lan, se pou sa. Nou lanse l paske 8 ekip yo te kalifye, nou lanse li pou ekip yo toujou ret an janm, epi nou pran 8 ekip ki te kalifye yo nan premye tounwa ke nou te òganize a, epi nou chwazi nou fè Super 8 la ansanm avèk yo, e nou chwazi lè meyè kanmenm. Men èske nou gen yon sponsò ki ka pèmèt nou reyalize aktivite sa? Bon, sponsò ki reponn avèk nou nan moman la, se Jaco Football Passion e AST de Toutier, ke nou konnen ki sa l reprezante nan Kafou. E m panse ke gen dòt sponsò k ap rive sou nou, men ki domaj ki poko rive. Ou konnen nou fèk lanse, men nou espere ke y ap rejwenn nou. Ak ki santiman ou santi ke lè w gade w ap wè tout jèn sa yo nan komin Kafou, kòm yon chanpyona ki ouvri, w ap gade popilasyon sa a, ak ki santiman ou santi ke ou ye nan komin nan? Bon, se avèk yon fyète, se avèk yon fyète kanmenm, paske lè w ap reyini tout jèn sa yo, e sitou nou konnen kòman foutbòl Ayiti ye, lè w reyini tout jèn sa yo nan Kafou, se yon fyète pou nou, se yon fyète pou Team Calcio, kote ke a chak fwa n ap òganize yon tounwa, yo toujou prè pou yo anbrase tounwa a, ke l te lòt moun ki alantou nou, lòt sitwayènte yo ki alantou nou, yo toujou vle nou pou nou òganize tounwa, paske yo konnen afè kominotè se gwo bagay, paske ou imajine w jodi dimanch, epi ou imajine w ke ou jwenn tout moun sa yo vin anbrase tounwa a, e ke yo dakò avèk nou, pou nou toujou fè sa ki bon yo, epi sa ki pozitif yo pou nou avanse avèk li. Men ou ka pale m de Team Calcio? Bon, Team Calcio se yon, ann di se yon patrimwàn. Se yon patrimwàn kote ke li sòti de Bizoton, kote ke se Doktè Gracia Médinien ki te vini, te asanble sa a, ki se Team Calcio a ki sòti depi nan Marin, epi jounen jodi an la ki vin yon patrimwàn. Epi nou menm anndan Team Calcio a, epi nou vin fòme yon komite, kote ke nou mete l sou pye epi pou nou avanse avèk sosyal la. Non pa w se? Non pa m se Edery Reginald. Ki wòl ou jwe? Mwen m se prezidan Team Calcio. Ok, mèsi. Dakò, mèsi.